Jacqueline? Jacqueline! M ap sòti wi, li 10 è la, m ap tounen a 4 è. Sèlman pa fè dyòl mwen long lè m vini, oke? Ou konnen m pa manke tiye w. Mezanmi si m pa vin avèk bagay sa a, y ap tiye m jodi a. Wi. Jacqueline. Oh, non, pa tèlman Martinique, non. Moun pa m se bèlman, wi. Bèlman. Ou vle fè pale ak ti gason? Non, Tatis pa vle, non. Poukisa? Non, paske Tatin pa vle. Poukisa li pa vle pale ak ti gason, non? M pa konnen, li pa vle. Non, ou fè tankou kounye a m avè w nou la, li p ap konn si w ap pale ansanm avè l. Non, li pa vle. Si matant mwen jwenn mwen ap jwenn ou a. Si jwenn w ap pale avè l la, l ap bat mwen. Li p ap kite anyen, ou al fè kè sote, li p ap kite anyen. Non, l ap ban m kou, l ap. Wi, m ap kriye ba w. Li toujou ap maltrete m, wi. Wi, anpil. Bon, m p ap sipòte. Non, li p ap vini, non, li p ap kriye ba w. Ou gen gran pafouten. Mèsi. Ou pa lèd menm. Mèsi. Ki kote w rete? Kote w sòti? Kapital mwen sòti cheri a. Ki kote kapital la? Kapital tankou lè w fin kite Santiago w ap prale pou anndan kapital. Ah ok. Wi m konn tande pale kote sa wi. Bèl kote, bèl kote. Ki kote w ret nan zòn nan non? M rete Santiago. Vre? Wi. Fanm Santiago yo pa fin nan. Li rele Balantik. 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 Ok. M tande de, m tande de non zòn sa. Zòn sa lonmen anpil wi. Wi. Wi, li bèl wi. Ou pa ta renmen m ta fè mennaj ou? Mennaj? Non. Kounya la se mwen ou ta wè pou renmen, m tou lèd. Non, ou bèl cheri a, pa di sa. Ou pa wè m pa gen, m pa janm gen bèl rad, gade yon boyo nan pye m. Non, pa di sa, pa di sa, ou bèl moun, ou bèl moun. Ay, pa vle met bèl rad pou yo pa vòlè w nan lari a, ou pa konprann, non, bèl moun. Ok, non m pako vle renmen, m pako. Poukisa non, m pa gen mari, m pa gen madanm, m pa gen mennaj. M ap chache yon bon. Wi. Pa gen moun ki konn kou dèdo lè l ap ba w kou? Li pa gen moun non. Vwazinaj ki konn, ki rete tou prè la a. Sa vwazinaj ye? Men vwazinaj la pa konn vle parèt pou tati pa joure l. Vre? Wi. Ah non, li pa bon konsa. Ah. Valè timoun la. Lè w ap rete kay moun, se yon pakèt bagay wi. Se vre avè l ou rete? Wi. Oh, ou pa gen manman? Manman m mouri, papa m mouri. M pa gen. Se yon dam ki te rele Kalin wi ki te pran m pou m ede m bay dam nan. Ah, ok, ok, ok. Ou pa lèd timoun non, ou pa gen mennaj? Mennaj? Sa k mennaj la? Mennaj, mennaj. Ah, mennaj. M toujou fè mennaj nan kay wi. Non, mennaj nan kay non. Mennaj tankou mennaj gason. Ah, renmen gason. Renmen, wi. Ah, ok. Non, m pa gen mennaj. Poukisa w pa gen non? Ah, m pa gen mennaj non, m tou lèd, m tou sal. Tati m toujou ap imilye m. On bèl timoun tankou w, pa di m bèl sa, ou bèl moun, ou bèl moun. Bèl figi, bèl figi, ou gen gran pafou. Enben ou pa dakò bagay sa pou m fè mennaj ou, m pa ka di w anyen. Ou wè lakay ou? M ale, m ale. Si tati ap vin la li jwenn mwen, li p ap bon non. M ale. M p ap kite l ba w kou. Non, m ale. N ap rewè ankò. Ok. Pa gen pwoblèm cheri a. Oh mezanmi mesye Steve dat m pa wèw mezanmi anfòm wi ou menm. Ki makiyaj Jacqueline fè nan figil la? Oh li bèl wi. Ou wèl. Wi li bèl. Kot matant mwen pa la? Li pati anndan wi. Ah l anndan. Wi. Ebyen men rad yo m te pot pou ou la. Rad? Wi rad yo, rad sa m te di Ou pote rad pou mwen? Wi. Oh mèsi mesye Steve. M pral sere yo pou tati pa vin. Li wè yo l ap boule yo wi. M pa kwè l ap fè, m pa kwè l ta mechan nan nivo sa. L ap boule yo. Bon. Mèsi anpil wi. Pa pwoblèm non, bon antouka m pa prese non, di matant mwen m te pase tande. Ebyen ok, mèsi, pa gen pwoblèm, mèsi wi. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. Ok, ok, mèsi. Mèsi Nadège. Mèsi. Kòman ou ye, ou anfòm? Mwen byen wi cheri. Ti rad sa m ta kwè w sere pou mwen wi, si tati wè yo li pap kite m mete yo. Pa gen pwoblèm madam. Ebyen ok tati. Ok dakò. W ap vin chèche yo? Wi, mèsi. Mèsi. Dakò, di bonswa. Ok. Wi, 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 gad jan rad yo fè m byen. Mèsi wi, Steve. Wi, wi, wi. Mèsi, mèsi, Steve. Wi, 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 wi. Ou wè fè m bèl, madam? Wi. Trè joli, trè joli, ma fille. Mèsi. Si tati wè yo sou mwen, l ap kale m epi l ap chire yo. Tati te wè yo. Wi, m konnen se lakay ou. M bèl mete yo mwen lè m ap sòti lè tati pa la, m ap veye lè l pa la pou m mete yo sou mwen. Vwala, vwala, vwala. Madanm mwen te bon moun, li te bon fè m pase mizè wi. Li te bon pou m pase mizè, fè m pase mizè, li pa ban m manje, l ap fè m fè travay san manje. Se sa wi. Wi. Li sanble sa. Ou pa wè m toujou sal? Tanperaman li sanble sa. Wi. Men li pa konnen si t on peche l fè. Peche? Li pa konnen paske li toujou ap imilye m, l ap di m o s on vye moun mwen ye. Li pa konn al legliz? Li konn al legliz non. Men li pa tande lapawòl la tankou labib. M pa konnen non. Wi, si l te konn al legliz, li te ka tande mesaj, li te ka vin chanje. Wi. Paske Bondye pa renmen lè w ap fè timoun nan pase mizè, sa li menm se yon gwo peche w fè devan Bondye. Se pou w renmen tout moun, daprè Labib. On lè m ap sove, m ap kite lakay la. Pa gen pwoblèm, pitit. Ou wè, rete sou Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou. Vous regardez le silence. Gon jou, gon jou li p ap imilye w ankò. Letènèl depi leve defi sa yo. Wi, mèsi wi. Wi. Ebyen ok, m ap ba w, m ap toujou ba w kenbe rad yo pou l pa wè. Wi, pa gen pwoblèm. M ap toujou ba w ti konsèy, epi m ap toujou ankouraje w avèk lapawòl de Dye. Ebyen ok madam Nadège, mèsi wi. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Ou menm tou. Ah, m pa t di m t ap kenbe w. Se sa k fè m fè m fè kòmsi m sòti a wi. Kote w jwenn rad sa yo? M pa t konnen w te gen rad sa yo. Yo te la wi tati. Rad yo te la wi. Yo te la wi. Vini la Jacqueline. M pral fin avèk ou jodi a. Oh tati. Gad mizè m ap pase nan yon peyi non mezanmi. Ou pral di m kote ou jwenn rad sa yo tande m ap fin avèk ou. Steve ki te pote rad yo pou mwen epi m bay wa di Nadège kenbe yo pou mwen wi. M pa konprann Steve, m pa di l pa pote rad yo pou ou, m ap m pral jwenn avèk madam Nadège tou. Manman sitirèz la, m pral jwenn avèk li. Sa m tande la granmoun? Sa w tande a se sa l ye. Demen n ap wè je wè.